Emma. E, frè Jean. Kòman w ye menm? Mwen anfòm wi, ou menm? Mwen anfòm, mezanmi. Vini la, sa k pase w menm ou nan lari? Ah, ou konnen. Jodi a la m deside pou m pran lari paske papa m pa vle kite m sòti, menm si m te di m pral achte yon bagay pou m sòti. Chaje, jan granmoun sa ye avè w, vini la. Ou konnen, m kite l kouche, l ap dòmi, m te di l m ap sòti. Ah, m konnen papa w se yon moun ki tèlman tchak. Si l ta konnen w kanpe la. Ah, l ap tèlman kraze brize l, men l konnen. Oblije. M pa okipe l. Men se sa l ye. Paske fò m pran lari, m oblije, m pa ka chita nan kay la. Men sa enpòtan wi. Epi kote w pral la ou menm? Bon, ou konnen, m pral nan ti sèvis la. Ah, ok, ok. M ka pare pou m fre la. Ebyen sa bon wi, depi lè a mwen m pa wè w. Men bon, ou konnen, nou la paske ou konnen nou pa tèlman mache. Ok. Ou konn, epi nou konnen tèlman granmoun sa jalou, pafwa lè m wè w, m te gen dwa wè w, m pa vle pale avè w paske ou konn papa w mechan. Ya, bon, okontrè tou, lè m te rive a, m tande si ke m te di m te wè la, m te wè avè w, bagay sa yo. Tèlman pale anpil, joure sa yo. Tèt chaje, ou konnen. Lè sa m pa te okipe l menm. Bonswa. Cheri. Oh, bay bon, bonswa. Sòni la. Sòni, ok. Mwen, mwen, la. M pa fè. Mwen, mwen, yon jenòm, m pa konn sa w fè avè l nan lari a. Non, se pa anyen, se, li te pase okontrè avan l te wè m devan bagay a, l t ap pale, li t ap ban m levanjil la, men jodi a m te jis kanpe la paske papa m te voye m achte yon bagay pandan l ap pase la, epi. Papa w te voye w nan lari a pa la, depi yon moun konn ou 15 ans 20 ans la, moun. Non cheri, e pa twò lontan non, talè a la wi, fèk pase. Non, eskize m wi, Emma, eskize m. Depi yon moun konn la, ba 15 ans ou 20 minutes. Eskize m, eskize m, eskize m, Emma, bon. Tèlman m konnen papa w pa ba w dwa pou fè yo, men m pa t menm panse si w te gen mennaj menm. Sèlman bon, m abitye jwenn avè w, sèlman m te wè w, m te pa, m t ap fè ti pale avè w. Twa mennaj ou, ou wè w kanpe devan. Non, ban m talè, mwen, kite m, talè, kite m di w. Talè, kite m di w. Li pa t konnen, se sa k fè. De moun ki pa gen yon konvèsasyon, m ta di ki trè afilye a yon moun, yo pa kanpe pre a yon moun ap pale konsa, bouch an bouch konsa. Bon, antoulèka, bon. Sè Emma, bon, yon lòt fwa n a rewè. Kòm m wè mennaj ou fache, antann nou avè l, fè l konnen se pa de bagay renmen nou t ap pale. Yon lòt fwa ankò n a rewè, lè kondisyon vin pase. Lè n a fè siperyè kondisyon pou nou ka rewè ankò. Lari a plen fatra. Ou devan kay kounya si w konn lasosyete pa kote w ap resevwa l? Kote kote kote? Vin ranmase fatra! Vin ranmase fatra fout! Ke m pa voye Emma la wi poutèt pou ti gason pa w de mwen k pou ba li tout bagay se mwen k pou fè tout bagay nèt. Sa vle di lè w kite l lakay la menm ti gason menm pap janm koze avè l? A jete a jete. Ou gade nan konplo. Mwen menm m pa nan okenn konplo tonton. Kote m konnen wap vin banm lami an. Ou pa bezwen konnen m non sitwayen paske map salye w ou ka pran lami nan menm. Wap vin nan zago ban mwen kote m fout konnen w. Lè w granmoun. Se sa fè, se sa fè yo di w lè w ganyen, lè w ganyen pitit fi lakay ou, ou jwenn tout vye mal chen vin lakay ou. Chen mèg, chen gra, chen gran nèg, chen malere, tout vye chen vin lakay ou. M pa bezwen wè kote w vin wè zago ban mwen la se pa dèyè m w vini. Kounya Emma pou jan m ap met pye m nan dlo pou fè sèvis pou ou pou nan lari a. Non cheri se pa anyen se ti avan yo te jwenn mwen pase. Kijan li pa anyen? Konbyen fwa ou konn nan lari pa moun nan lari? Bon okontrè m pa konn sòti souvan m pa ka di w si m konn m pa ka di w si m konn nwa. Se pa dòmi pou m ta fè bri sou ou men ou kòmanse gate san m pase m pa t panse sa. Bon jan granmoun sa jan papa Emma jalou wi bon Emma pa janm di sil gen mennaj bon gade kote map pale avè Emma map fè dyalòg avèl kounya men mennaj li manke kalem se nèg la pa menm bezwen menm fè enbesil pase map vin jwenn avèl e levanjil map bali m pa janm pale afè renmen avè Emma kòm m wè mennaj li kenbel la bon m pa konnen kisa lap dil kòm antoulèka bon jodi a m te sou wout la m vin avèl mwen menm bon okazyon pam nan fini m kite yo m pa konn sa yap regle. An cheri, se afè levanjil li tap vin di avèm. Sa fè tout levanjil sa. Ou wè tèt kòday sa, li te pase sou yon plas anba, li bay mwen avèk zanmi m nan Pepe, levanjil. Nou te kouri dèyè l wi. Poukisa w te kouri dèyè l la? Menm tèt, e pa tèt kòday sa ki ba moun levanjil la? Non, la m te tou. Ou pa wè moun kapab tèt yo fèt byen senp, jès sou yo, konprann? Men tèt nèg la tou kòday, menm wè bab li, menm wè bon cheve, pa gade sa. Mwen menm ki pa levanjil, gade mwen, m pi chèlbè pase l. Se te yon rèl plezi pou mwen ansanm avè w. Mwen cheri, ret ap mare w, mwen m ap ret. Be, kisa? Serye wi. Be. Non, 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 non. Be. Ret ap mare w la. Cheri, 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 cheri. Se sa mwen te vle, nou te vle, gade cheri ta mare w, ok? Mezanmi, kote m pran la Jezi? Gen moun ki pa reflechi vre non. Lejivin nan, li pa jwenn mwen ap di okenn bagay kontra mesye a, sèlman li t ap pale m de levanjil paske se yon frè levanjil li ye, toujou ap ban m levanjil. Okontrè m annik ap pale avè l la epi Rejivin parèt, gade tout reyaksyon l fè mesye. Bon e si e te yon bagay li te ye pou mwen. Tèt chaje bagay sa banm pwoblèm wi m pa wè kisa pou m fè la malgre m ta m vle amelyore l li pa vle tande. Antouka m pap rete nan lari a ban m ale paske m te pran lari a sak fè l te ye. Sitwayen. Kote w vini la se dèyè mwen w vini. Ou gen manman chen lakay ou, tout vye chen mèg vin lakay ou. Vye chen gra, vye chen lèd tout vin lakay ou. E pou w vini zago ban mwen, genlè se pou mwen w vini zago ban mwen. Kote m fout konnen w al vini. Kiyès ki pa kole a? E fout mwen te koure manman. Wi. Toto, kote ou rekonèt nèg la, Toto? M pa konn malpwòpte a non. On nèg vin devan avèk gwo kostim. Pa nou menm. M pa ankò jwenn. Ah monchè, ou konnen menn. Ou sonje ti fanm m t ap pale anpil, m t ap pale w de li anpil la menn. M te renmen vin menm. Emma? Ah monchè, wè, m pale, manze menm. Sa k pase? Ah monchè, mwen se gade sa, m sa. Ah monchè, ou sonje ke mwa pase menn, nou pa m te pase sou avè w menn, n ap byen menn, ou sonje yon nèg tèt kòday ke m ban nou levanjil la, nou te kouri dèyè misye a? Ah, ok, apre lè. Nèg bèl, nèg bèl gwo bab, bèl longè a menn. Nèg tèt kòde a. Wi, tèt kòde a menn, nou te kouri dèyè misye a menn. Sa k pase menm? Ou wè misye kwoche madanm ou? Mwen misye menn. Mwen misye kanpe fas a fas byen pega menn. Lè m vini, lè m vini m fin salye menn, m poze ma kesyon, li ap di mwen wi se levanjil bagay. Yon moun k ap ban moun levanjil, konprann, ou pa soud. Ou èske yon moun nan ka parèt m ta dwe prèske moun yo ta dwe prèske bon y ap bon men, konprann? Yo ka byen pre, konprann? E pou distans misye ap mache a, fò moun la gen yon 15 ou 20 kanpe ap pale. Konprann? La ki pa, ki sòt de pawòl moun nan di pou gen pou fè tout pèsòn ap pale konsa? E m konnen lè de moun kwaze, se 3, 4 minit, ou konprann? Pi fò fèk sot bagay sa rès menn pou rasta menn pou l fè dènyè sèl sa menn afè kòd paske m pa vle wè kòd nan je m ankò menn nan lari a menn. Konprann? Imajine epi la pou la ankò pandan m fè sot kwa sa aprè rasta menn se la tou a sonje m ankò m tou kwaze avè l ap pale avèk tèt kò la menn. Chaje menn. Limena gran kravat sa yo menn bay pwoblèm menn. Limena gran kravat sa yo menn. Monchè l ap mande m pou m padone l monchè m pa nan padone ap baz ou konprann m pa nan padone ap non zanmi. Limena gran kravat sa yo menn bay pwoblèm. M tou kontan l menn ou konprann m jete l menn. Bon men, bon jan ke wap touye tèt ou pou fi sa menm. Ou prè pou touye nèg pou li menm. Epi kòm, pandan di sa men fòm rele mennaj mwen an wi men, paske men, limena gran kravat sa yo menn, ou pa sipoze kwè nan yo vre non men. Si paw la gen dwa twonpe w, papa l ap enpeche l sot nan lari. Monchè, Wè, e paske yo di w fanm nan ba li, yo di fanm se fanm men e nan tout mi ou ta fè manzè nan tout lari a wi men m pa fè l, m oblije pouse l men m pa frape l men m ta frape l nan tout mi an yo men se bon e mennaj mwen li te madanm mwen men non konn men m oblije m gon lòt pas pou ki pou li men men e pa sa m ta fè men. Ou konnen tou aletranje moun pa ka bat fanm men se sa k koz tout bagay men m ap oblije rele pa m nan la men pou mwen si l ap rive sou mwen kounya la men paske men ou konnen li vin ak grawa sa yo pa janm ret yon sèl kote men. E yo pa men m bon talè w pa nan pale vre. Chaje men. Men ret la men pou pa konn sa k ap tonbe. Ret la pou nou sa k ap tonbe nan geto a. Men pa non. Alo bi kòman w ye? Sa k di menm kòm aktivite tout anfòm pou ou? Ah ok, tèt chaje, m bò lakay la la cheri. Sa pap deranje w si m ta envite w pou w vin bò lakay la kote m kounya la? Ya ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm non. M ap tann ou la kounya la. Ok, ok, cheri, pa rele, m dakò. Sa, ou pa mande kote l soti. Epi w ap bale sou mwen lepè, paske m bezwen w ap kòde m esplike w yon bagay, w ap bale sou mwen lepè. Kote w konn Nounoun? Kote w konn Kòdyann? Non, m bezwen Kòdyann avèk tonton Rabourè, paske m bezwen. Kote nou fout konnen? Kote w fout konnen? Bon, depi e granmoun nou yo, sitwayen, nou bite nan seksyon. Kijan w fout fè konnen m rele Rabourè? Bon. M fout devan lakay mwen byen pwòp, se sa k fè m pa t voye m andeyò a wi. Kounye a malpwòpte sa Zelez la pral jwenn. Sa w fout genyen ou menm? Men, poutèt nou manke edikasyon lakay nou, si n vin kote nou, nou pa konn sa, gen dwa moun ki nouvèl mwen pote pou nou. N ap just man tande m epi pou n ban m chèz m chita. E mennaj mwen menm, li la vin. Espre fè m rele la, e pa pou sa rezon m rele a non menm. Yo, ou konnen fòkè ankò menn. Yon bagay ki trè, yon bagay ki trè danjere li ye menn. Ou wè chak lè pou nou jwenn avè manzè menn, li ap di w papa l ap bay pwoblèm panik menn. Deske wè jodi a la lè pou jwenn tèt kòd avè panik li di ke k ap ba l levanjil, ou wè jwenn avè l san pwoblèm, di ke se papa l ki te voye l al achte, sesi ke ok. Ti menn a gran kravat sa yo fè w pa ka kwè ladan yo papa. Monchè, yo pa sou fin pale yo menn. Lòt bagay li ye sou yo, ou konprann menn. Men yon sou papa. Marye antre papa. Sa k ap fèt? Sa fè lontan wi cheri. Anpil tan, anpil tan wi. Sa n ap regle la? A ou konnen, m poze m twòp mande m pou ou bagay sa. Ou vle di m ou la w ap byen mennen? A ou konnen, byen mennen nou, n poze nou. Wè Reji, depi fanm sa bò kote m, m toujou gon ti souri ki sou kè m ki pa ka rete non men. M pa konn sa k fè sa menm. Yo pa, men se ou k ap byen fèt nan moman la. Bon, mwen m te panse m te fin rive, paske menm lè mwen kole ka rive menm bak. Ki nouvèl sa w genyen konsa? M p ap ba w manti, m p ap ba w manti Claudia, e kòm e rive fè m byen ansanm avè w bagay sa yo, men gon bagay ki pase kòm e fi w ye tou, m te ka pa, m te ka pa esplike w men m pa esplike w nan sa m ye a fò m te ka esplike w nan sa m ye a. Paske mwen menm, m konn sa m ki te rele ma, m te zanmi ansanm avè l, ok mennaj mwen. Men m te pa te gen pwoblèm pou li, men li gon yon ti kouzin ki rele Kòdyan. Bali a m ap pale wi, se pale a m rete non. Men w ap pale devan lakay ou, men se deyò pou m sòti m antre lakay, se nou k pou antre m lakay, si m vin kote w ap di m ebyen. Sa w fout bezwen lakay la? E m ak lòt bò a, sa w fout bezwen lòt bò a? Bon, alò sa m ap di w la ou ka resevwa m nan lari, ou ka resevwa m lakay ou. Sa se ou k pral konn kote ou pral resevwa m. Se ou m bezwen, n ap tande m, sa m ap di nou. Men nou pa ka nèg konsa pou w ap bale sou mwen, ou pa ka tande m pou m di w sa m ap di w la lepè. Paske si w se sitwayen yon zòn, yon abitan w ye, nenpòt moun ka vin kote w. Ou pa konn se pa pou yon lòt enterè ke l vin kote w. Ou gentan mete pou pitit ou. Poutèt pitit la se pitit ou l ye, m pa di w pa ka pa pale de pitit ou. E ou pa konn jan m ap pale a pitit ou. Men w ap tande m. Radote sa w gen pou di a non. Ouvè dyòl ou pou sa w gen pou di a. Bon, sitwayen pa m, se lepè w ye. M te vin fè kontak ak yon lòt kote ki rele Rasta, ki te vin fè epi avè l pou mwen. M te ka wè gen ka yon kontwovès ankò, bon, jodi a toujou, m fè yon dènye responsab pou te ban m misyon an. Rasta se paske m te kòl avè l a yon lòt tèt kòday, li te vle yon lè, te pase sou yon klas anba, ki ap ban m levanjil de koulè, m ap fè de koulè misye. Aktyèlman nivo sa ap prefè ap pale avèk tèt kòdè ki se yon pastè li ye. Sa w di m la? M tou bò tal wi, m tou jete l. Ou konprann? Non, ban m di w ti pawòl. Paske ou wè moun nan nan lari a pale avèk yon moun, ou pa konn kisa moun nan t ap di l, paske petèt pawòl sa l ap di la, ou pa ka imilye l pou sa. Non, e pa sa. Paske ou konnen manzè renmen w deja, Emma renmen w, li p ap kite w. Ou pa ka fè koute pawòl nan bouch moun pou imilye manzè. Se pa imilye, se pa imilye non Caroline. Men e fouye, ou konprann, m te konn e fi pa, ou te ka toujou pran pou li. Men a vle di non sans. Imajine w, nan distans m soti a, e m wè kote l pa, li kanpe nan yon moudon, yon pye bwa, l ap pale avèk nèg lan. Bay ki nan 15 a 20 minit, yo rive y ap pale. Ou konprann? Bon, li te ka pale pawòl Bondye a. Pawòl Bondye a trè enpòtan. E pa, e pa, Carolina, e pa moun tèt kòde sa yo ki vin di w k ap ba w levanjil pou w pran tan pale avè yo. Bon, se ou paske manzè kite w. Mi kwè ba men nèg la pa, men m konnen wi, nèg la pa ri gwòs. Li pa stil levanjil. Nèg la pa ri gwòs, li pa kijan sa ye, nèg la men gon bab nan machwè l, men gon cheve l, epi nèg la ap bay levanjil. Ou konnen kounya pifò pastè kounya e mete vès sou yo, achte yon vye soulye 10 goud, epi tou mezi ti fanm gwo mouda, yo vin legliz pou yo ka fè. Epi kon e patnè m ou ye, m pa kwè chili gade ame selès non frè m, m ale papa. Ok, ok, ale. Tout moun pale avè ame selès yo Ayiti yo ye. Ale non baz. Emma se pitit ou l ye. Kòdyann se kouzin. Kouzin Emma, e pa vre? Jounen jodi a m vin. Kijan w fè konn bagay sa yo? Nan men tonton bon moun k ap endike l bagay yo. Piga nou m dèyè Emma vini. Non m pa vin dèyè Emma. Paske. Kòd vyann. Ou pa vin dèyè mak yo fè konn nou non. Cheri, jodi a, mwen rele w pou plizyè. Ou wè, antanke mwen jwenn Regi, e ma brize kè l. Mwen rele w jodi a, cheri, pou m esplike w kèlke choz. Paske gen anpil bagay mwen pa t esplike w. Ou wè pandan ke Regi te jwenn Ema avèk nèg, avèk yon nèg, e sa deranje l. Cheri, ou s on bèl fanm. Ou s on limena gran kravat. Ou gen fanm nan fanm. Cheri, pou m te ka trete m pi byen, piga ou ta soti nan lari a e kòmsi san bezwen, pou nèg ta vini, pou nèg ta pale avè w bagay, paske lè w wè ou soti nan lari a, e nèg yo bay pwoblèm. E gon pakèt nèg nan lari a, yo pa renmen fi a vre, yo bezwen yon kou, yo just tante chans yo pran yon kou cheri. M pa ta renmen pou ta ba okenn nèg pran kou bagay sa yo, mwen prè pou m bay vi m pou w cheri. Men pa twonpe m cheri. Pa kanpe pale avèk moun, just ou ka di moun bonjou, s on bèl fanm, se vre, fòk nèg koze avè w cheri, men pa ba nèg bag ni nan jwèt tou cheri, paske ou s on fi mwen renmen anpil e m prè pou m mouri pou ou, m espere ke w ap konprann mwen e tout sa m di yo cheri, paske sa k pase Reji a li fè m mal anpil, paske yon fi ke li renmen anpil, paran fi a pa asèpte l, epi tou li prè pou l touye paran l pou li, e malgre li bay tout vi l, li fèk bay kòb jodi a la pou yo ranpli misyon pou li pou yo founi nèg, epi tou li jwenn mennaj li avèk yon fi. Èske ou menm ou prè pou fè m sa konsa? Non, m p ap janm fè w sa cheri, paske ou konnen m renmen ou. Men manzè tou fò l gen prekosyon tou avèk tèt li, fò l konn konnen yon moun ap pale avè l, li pa pale avèk nenpòt kèl moun nan lari, bay sa poze, bay sa nan lari, kanpe dèyè pye bwa. Si l ap salye moun nan, salye moun nan vire do l ba l vag, bay sa yo. Konnen mwen menm m p ap kite w pou w nou. Paske cheri, ou wè m ap ri, menm si m ap ri, kòm ou poko twonpe m, kè m yon ti jan kontan, men sa yo redi, rive redi al touche m tou, paske kòm mwen pa konnen, kòm e fanm, m kwè nan ou 100 pou 100. Tout moun pa menm. Bon, sa pral depan, e se sa m t ap di w cheri, lè sa fè m rele w, omwen li ka kwaze avè w. Lè w rele m nan ki bò w jwenn mwen? Ki bò ou wè? Lakay mwen. Ou lakay ou, men. Ou sòti mwen, vin jwenn ou deyò a. M felisite sa. M ta swete pou chak jou lè m rele w, pou m ta toujou jwenn ou pou w vin kote m rapid vit. Konsa w ap fè, m ap wè ke ou renmen m vre, konsa tou, m ap asèpte a tout bagay nèt. E mwen ta swete cheri, yon sèl pa m ap di, èske ou kwè nan vi ou p ap janm twonpe m ni yon segonn? Non cheri, m p ap janm twonpe w. Ok cheri, pa gen pwoblèm, bye. Ok, nan wè. Dakò cheri, ann ale non, m ap kondwi. W ap kondwi mwen? Wi cheri, m pa ka lage w nan wout la konsa pou timoun jwenn ou, m pral mete w bò bagay lakay. M pa konn ou. M pa konn kote w soti an Ayiti. M pa konn ou mwen menm. M pa konn ou. Men, eseye tande m, paske m pa vin fè diskisyon, ni m pa vin goumen, m pa vin joure. M just mwen vin kote w pou m esplike w yon bagay, w ap just tande m. Epi pale non, tonton m ap tande w. Tonton Rabourè, m vin esplike w yon bagay vrèman espesyal. Ban m fè w kout kleren anvan w radote. M ap bwè tonton. Oh, li pa ka touye m paske moun ki konnen w pa ka touye w non. Se moun ki pa konnen w ki touye w. Tonton, gen rasta tonton. Ey fout mezanmi men pa nou. Mèt ouvè kè w tonton. Sa bay bal bon. Tonton m pa kwè non mwen. Non oh. Nèg rasta sa yo. Kòd gen timoun li ye. Kòd gen pa ka nan vale kleren. M pè yo wi tonton m pè yo. Bon, tonton. Malgre lè m gen boutèy mwen lakay al vale ladan yo. Men kòd gen timoun li ye. Tonton espesyalman m ap di w sa m vin di w la. Eh, pa di. Jounen jodi a ou konnen Ayiti kòman bagay yo ye? M pa Ayiti non mwen, Chili m ap viv. Men nou pran menm modèl Ayiti. Wi, nou soti lakay ak kilti nou, nou sipoze fè kilti nou jan w wè kilti nou ye. Vwala. Se konsa pou n fè kilti nou. Bon, espesyalman. Èske w pa wè m pran kleren nan men w, m jete yon kou atè pou ginen yo? Bon, mwen pa nan afè ginen. Ginen anlè l bwè, pa bwè atè. Sa konn nan ginen w, ginen atè l bwè wi. Espesyalman pitit ou se pitit ou li. Misye ap tande. Ou konn tande papa di lè w gen pitit fi lakay ou se pi bèl bagay lè w wè yon nèg vin koze lakay ou ak pitit fi w. Lè sa pitit fi w respekte w. Bon, daprè latik Talè, talè. Pa di m. Sa vle di, yon ap di pitit fi sa, enben, w ap vin koze pou vin koze lakay. Non, m pa vin koze. Se, M pa vin koze. Non. Ki non Emma sòti li jwenn moun sa yo? Yo gon bagay k ap bouyi antre yo menm nan lari a, fò Emma al esplike sa k ap fèt. Se lekòl li te voye Emma, m p ap fout voye l lekòl ankò. Bon, espesyalman, ban m di sa m ap di w la klè pou w kapab tande. M ap tande. Ou gen yon bèl pitit fi lakay ou, pa vre? Ki jan w fè wè l bèl? Ki lè w konnen l? Lepè, Emma ap lekòl, lekòl menm kote avè m. Vwala. Espesyalman, mwen gen yon kouzen m ki renmen Emma. Men l pa wè kòman pou l rive sou ou avèk Kòdyann pou l esplike w pou Donia. Se pi bèl bagay lè pitit fi w gen yon moun ki renmen l, li voye yon sitwayen pou de sitwayen kapab jwenn ansanm pou bagay yo kapab tonbe dakò. Alò espesyalman, mwen mande w. Kouzen m nan k ap ki renmen ap Emma, lè l vin prezante lakay ou, pou pa ta kouri dèyè kouzen m nan pou resevwa l. Paske. Ki kote? Se bèl bagay lè w gen pitit ou, yon nèg voye paran l vin kote w gentan konnen lè pitit ou a gen pwoblèm ak kiyès ou pral pale. Emma poko pare non. Emma son mango l ye. Ou pa konn wè lè yon mango nan pye. Se fay mango ak jòn li poko mi non. Men depi l tonbe, li mi. Kòman l fè renmen? Mango hòhòt konn tonbe wi. Men mango mi tonbe wi, tonbe. Pwovèb la pa di w sitwon mi tonbe e kite sitwon vèt. Sitwon vèt tonbe kite sitwon mi. Sa se powèm. Sa se powèm. Men sa m di w la espesyalman w ap reponn mwen. Kouzen m nan renmen ak pitit ou, li voye m vin prezante anfas ou. Ki pitit? Ki? Se mwen pou fè renmen pou Emma wi. Se mwen pou di l mi moun pou l pran wi. Ou ka konn santiman, ou pa konn santiman l. Ou gen dwa ba l yon moun li pa vle l. Mi sa k pran m jodi a ki fè m ap pale ak ou varye konsa. Men Kòdyann son jènòm li ye, li ka konprann mwen. E li ka konprann kouzin mwen. Kòdyann poko nan bagay sa yo tou non. Se mwen pou di Kòdyann mon fanm pou l pran wi. Bon vwala, espesyalman, ann pran lòt kout wonm ankò paske pou sa m achte l pou m ka pale. Sa pa ka egare m non. M ap bwè l tou wi, m ap bwè l tou. Mwen tonton, ou mèt bwè lè w sou la pou al pale anpil nan tèt mwen la. Ou konnen ginen yo pi gran fò m ba yo anvan, men fout pa nou mezanmi. Bon finalman pou nou ka konkli avèk aksyon an, di m sa w deside pou m kapab met kouzen m nan alèz lè l ap lè l fin rankontre ak mennaj li pou l kapab prezante lakay ou. E mwen te wè lè kòd la nan antre.